Medam e mesye la fami, bonjou, bonswa ak tout zanmi fanmi, kòman nou ye? Se avèk anpil plezi Elfonel TV retounen avèk nou jodi a pou yon nouvo videyo. Anben nou pa pèdi tan, an nou wè. Prezidan Jovenel Moïse te nan Palè Nasyonal, te an dirèk, t ap fè yon ti pale ak pèp la. Nou pral tande Prezidan Jovenel Moïse k ap pale de bon e de move. Ou menm ki apèn pran tan sou chanèl Elfonel TV a, m ap mande w abòne avèk chanèl la, konsa chanèl la ap avanse. Se sipò pa w, sipò pa m k ap pèmèt nou fè anpil avans. Mèsi a tout moun, bòn edisyon. Jodi a fè egzakteman 6 jou depi m te resevwa yon gwo nouvèl, lè m di sa, yon movèz nouvèl. Nouvèl lanmò papa m. M ap di nou ke se yon nouvèl ki di anpil paske lè w se dènye pitit gason, yon potorik gason tankou granmoun sa a ki te konn kondi moun yo, m sonje dizan mwen, uitan m, laj ki pi piti ke m te konn fè avèk li. M sonje lè m kòmanse aprann kondwi machin, lè misye mete m sou kwis li pou l ap fè m vire volan, tou piti, katran. E misye te gen yon machin levye nan volan, se pa te, se te, se pa t yon machin ki gen levye kounye a. Bon, timoun k ap gade m la yo kounye a pa menm konprann sa. Paske nou menm se machin otomatik sèlman ke nou woule, men nou pa konnen ke si te gen machin ki te gen levye nan volan. E m sonje lè li te konn bay konpayi ki te rele Wèch la, kote santral Sitadèl, kote yo te konn fè sik nan le nò, kote li te gen yon seri de gwo kamyon GMC ki te gen volan yo rèd anpil. Sa vle di ki te konn pote kann ale bay konpayi sa a pou fè sik. M sonje premye fwa ke m te fè yon kout, m te kontan anpil. E se te yon gran vakans. E li menm, se yon moun ki te toujou leve bonè le maten. Pa egzanp, depi se lòt bò w ye, 3 zè di maten, ou tande pye a kòmanse ap mache nan kay la. Sa vle di ou menm, si w te vire yon bò, si w t ap fè yon ti rèv kòm jèn timoun, se kòmanse ranje kò w pou leve. Paske depi li menm li leve, fò tout moun konprann leve pou nou kòmanse jounen an ansanm, jan m toujou fè l, priye ak tout moun, epi l derape. M pwofite okazyon sa pou m remèsye tout moun ki prezante m senpati yo nan non fanmi an. M ap di nou tout mèsi, tout Ayisyen. Ayisyen bò isit, Ayisyen lòt bò dlo, moun ki nan lopozisyon, moun ki nan, ki se senpatizan prezidan an, tout moun alawonnbadè, kominote entènasyonal la, tout gwo mesaj mwen jwenn de plizyè prezidan nan mond la, sa fè m ale dwat nan kè mwen, sa fè m plezi pou m wè ki kantite moun nan moman difisil sa yo ki pa t bliye m, ki te sonje m. E m kontinye ap resevwa bon jan mesaj. E m konnen jiska fineray yo k ap gen pou yo fèt vandredi pwochen, m konnen ke genyen anfèt anpil, anpil senpati ke m ap toujou jwenn nan moman difisil sa. Men m ap di nou tout ke travay la, fò n pa bliye, papa m mouri, l ale, se vre, senpati yo, wi, men fò nou kontinye travay. Jan nou wè nan mitan semèn nan, m vle pale de mèkredi dènye, si m pa twonpe m, ke m te fè tweet sou zafè gaz la, e m pwofite remèsye plizyè moun nan gouvènman an, patikilyèman minis finans lan, m konnen, k ap fè yon gwo travay kominikasyon pou eksplike sa ki fèt nan zafè gaz la, ki se yon bagay ki enpòtan pou pèp la konprann, paske m toujou di li, se pou nou konprann ansanm tout desizyon ke mwen pran yo. M vle nou menm nou konprann pou nou konnen ke m pa gen desizyon ke m ap pran pou tèt pa m, pou Jovenel Moïse, paske nou te chwazi m kòm prezidan nou. Se paske nou te konnen ke gen de chanjman ke m ka pote pou nou. Men chanjman yo, pafwa yo pa fasil. Paske, kòm gwo pwovèb, yon gwo pwovèb franse ki di, les mauvaises habitudes ont la vie dure. Sa vle di, lè ou wè bagay yo te konn fèt yon jan, lè w vini pou chanje yo, m ap di nou sa, popilasyon an, pèp ayisyen an, rezistans ke w jwenn yo, yo pa gen mezi. E se sa ki pase depi 3 zan, 8 mwa ke nou ban m pouvwa. Se yon seri de rezistans ke m ap jwenn ki fè ke batay la vin pèpetyèl, batay la pèmanan. Sa vle di batay la nou pa janm kanpe nan goumen sa a. Goumen ki fèt nan gwo refòm ki fèt, k ap fèt anndan peyi a. Refòm ki fèt nan sektè petwolyè a ki fè ke jodi a nou kòmanse wè rezilta yo. E rezilta yo, lè nou wè yo, se lè ke pèp la santi yo, se lè sa rezilta yo, yo bon pou nou. Men, se travay ki pran nou tan, paske nou kòmanse fè yo depi tantou 2 zan, travay sou refòm sektè sa a. Nan refòm zafè enèji a menm, m kwè ke nou konprann, nou wè ki wout, ki kote m pwale. E sa fè m plezi ke jodi a nou kòmanse plizoumwen wè klè. Nou kòmanse wè klè paske anpil fwa gen moun ki bwouye tèt nou, ki twouble nou sou wout ke prezidan nou an, ke nou te vote a, vle pran avèk peyi a. Moun yo twouble nou, yo fè nou konprann ke se yon lòt chemen m vle fè. Men chanjman, premyèman, pa janm fasil, men se chanjman pran tan tou. Paske fò nou pa janm bliye, mwen vle pou nou toujou sonje konbyen tan ke m genyen sou pouvwa a. E m vle pou nou konprann tou, angajman ke m te pran avèk nou yo, se de angajman ki difisil, se pou sa m te fè tout tan sa nan kanpay. Si m te pran de angajman k fasil, èske nou panse m t ap fè 22 mwa kanpay? Oubyen angajman m te pran avèk nou yo, si m te deside pa t respekte yo tou? Depi nan kanpay la, m te gen dwa ap di nou yon pawòl, epi m ap negosye yon lòt pa anba wi. Men se paske m pa t ap negosye yon lòt pa anba ki fè ke m te pran tout tan sa a nan kanpay elektoral la. E sa m vle pou n raple nou, sonje menm lè tou eleksyon fin fèt 20 novanm. Ban m ki eleksyon k janm fèt nan peyi a k konn pran tout tan sa pou rezilta yo bay. Eleksyon an fèt 20 novanm. Men rezilta a bay 3 janvye. Sa vle di kisa? Nou pran, lè w di novanm, desanm, janvye. Sa vle di mwa desanm nan pase, rezilta pa janm ka soti. Tout moun sou sispens. Lè ane a kòmanse menm, gwo nouvèl rive, o prezidan an p ap pase premye tou. Tout vòt ke nan sant de tribilasyon, paske m pa rele l sant de tribilasyon non, se te yon sant tribilasyon. Yo retire vòt pa w. Pa bliye ou menm ki te vote m. Gen 120 mil moun nan moun ki te vote m yo, yo pa konte yo. Paske yo di vòt sa yo pa t bon. Men, sa pa anpeche ke kanmenm, mwen te reyisi eleksyon a 56 pousan. Sa vle di kisa? Sa vle di, nou te ban m yon misyon. E fò m di nou sa, misyon an difisil anpil. Se tankou avan yè m di nou sa nan Bank Santral la, nan sou zafè dezyèm jounen ekonomik lan. Mwen te di nou sa nou wè k ap fèt yo, se ti pwent resif la. Sa vle di, se tankou moun ki konn nan lanmè, ki konn zafè lanmè trè byen. Lè w wè yon resif, ou wè sa w wè deyò a, Li pa anyen devan tout sa k anba dlo a. Sa k anba dlo a laj, li imans. Enben, chanjman k pou fèt nan peyi a, mwen te panse lè m fenk monte kòm prezidan, se te yon chanjman ki te ka, nou te ka menm kòmanse nan mantalite yo. Men pou mantalite yo, l ap yon jan pi long. M panse ke chanjman sa yo, fò yo kòmanse fèt nan konpòteman yo. Sa vle di aktè yo, m vle pale de aktè politik yo, aktè sosyal yo, aktè ekonomik yo, aktè entèlektyèl, sa vle di tout elit yo. Tout moun ki fè pati de elit sa yo, se nou menm ki pou bay modèl yo, epi pou pèp la pou l swiv modèl sa yo. Men pa bliye, pou sa fèt, fòk enterè ti gwoup, enterè klan, oubyen enterè endividyèl, nou mete yo de kote. Si pa egzanp, mwen menm jodi a kòm prezidan, mwen deside, m di pandan 5 an, se 5 an sabatik ke mwen bay peyi a. Sa vle di kisa? Mwen kite tout sa m te konn fè, mwen vini o sèvis ou menm, ak tout soufrans ke sa pote. Anpil, pafwa, m pa rele l enkonpreyansyon non, paske m konnen pèp la w ap gade m nan la, pafwa se egzasperasyon, bagay yo tèlman difisil pou ou, se pa konprann ou pa konprann. Men pafwa w ap mande poukisa Prezidan ap tann tout tan sa yo. Men fò m di nou se pa tann m pa ta tann men se jan pou yo fèt la nou vle ke chak desizyon ke nou pran desizyon yo dirab. Se pa de desizyon ke nou pral oblije retounen sou yo lè yon lòt prezidan vini pou l pa ka kontinye fè sa. Pa egzanp kouran an se de desizyon ki difisil, li pran tan. Nou sonje pwomès m te fè nou, lè m te di ke kouran an, m ka mete l 24 sou 24 nan 24 mwa. Men 24 mwa rive depi jiyè 2019, la nou an 2020. Men èske se pa sou menm travay la m ye? Wi m sou li. Men kisa k t anpeche m pa respekte delè sa a? M p ap met responsablite sou pèsonn, se pa wòl sa m genyen. Jodi a, wòl ou ban mwen se pou m sèvi w, se pou m ba w rezilta. Paske m la pou m sèvi w. E mwen di sa, Leta sa a ke w mete m nan tèt li a, ke m te di l premye janvye 2020 an, si w te sonje sa, nan diskou ke m te fè, se yon Leta ki konstwi menm pou l pa sèvi w. E se sa n ap goumen pou n chanje a. Pou n mete Leta o sèvis pèp la. Sa vle di o sèvis ou. Menm jan m t al Koray, mwen sonje, nan mwa septanm nan, lè m rive Koray, e mwen te desann nan wout, medam Fon di Kak yo ki te resevwa m, e yo te trè kontan pale ak mwen, e m byen kontan aprann ke yo resevwa traktè ke yo te mande, ke m te pran angajman avèk yo, ke m t ap voye tounen pou yo. E m konnen ke yo jwenn traktè a. E sa son satisfaksyon li ye pou mwen. Mwens kon mwa aprè, traktè a yo jwenn li. Se menm jan tankou lè m rive Koray, m t ap janbe pral wè moun Obas yo. Moun yo bliye nèt yo. Gen de moun k ap gade m la ki mande m, bon, sa prezidan an ap di konsa, ki kote k rele Obas la? Ki kote k rele Ansamason an? Ki kote k rele Pwent Sab la? E poutan, se nan peyi a yo ye. Obas, Ansamason, Pwent Sab, se nan peyi a wi yo ye. E se Ayisyen menm jan avèk ou k ap gade m la. Se Ayisyen menm jan avè m k ap viv kote sa yo. Poukisa jodi a peyi a pa ka konprann ke tout Ayisyen, nou tout se menm, nou gen menm dwa, nou gen menm devwa. Mwen sonje m janbe m ale Obas, m pwofite tou te remèsye mesye gadkòt yo, lapolis nasyonal, gadkòt ki te akonpaye m, ki te fè yon ekselan travay. Lè n ap tounen pwoblèm, nou monte sou resif, mesye yo te nan a la wotè de misyon yo pou te mennen yon prezidan al vizite tout zòn difisil sa yo. Men m ap di nou pou mwen, yo gen dwa de zòn difisil, men pou mwen yo fè pati de peyi a. Moun nan Ans Wouj yo, nan seksyon kominal Ans Wouj yo, m t al vizite yo. Men lè m rive, m tande sa moun yo ap di, moun Bonal yo, moun yo ap di konsa, dènye fwa yon prezidan te vin la, sa gen 36 an. Men, kòman moun sa yo, yo pa moun? Kòman pou de moun anndan yon peyi kote de, m pa konprann. E se pou sa jodi a mwen pran responsablite sa a. Pou mwen di tout moun sa yo, se moun ke yo ye. Pou m di yo ke yo menm tou, nan afè kouran ke m ap pwone a, mete kouran nan tout peyi a, yo ladann tou. Fò pa bliye yo. Fò nou pa bliye yo paske anfèt, poukisa nou gen pwoblèm nou gen nan vil yo konsa? Se paske moun sa yo nou abandone yo. Epi se yo menm ki vin nan vil yo pou yo vin chèche lavi miyò. E se pou sa li enpòtan pou n konnen moun sa yo, pou n ba yo enpòtans yo. Mwen sonje lè m soti, jan m te di nou, soti nan Ansamason, Pwent Sab avèk Obas, lè m rive Koray, mwen menm mwen pa t konnen si m te gen pou m te pale Koray. Mwen janbe, m ale, men lè m ap pase m te wè, ou konnen, m wè pèp la vin wè prezidan. M salye yo, di yo ke Lè m tounen m jwenn prèske tout moun k ap viv Koray vin sou pò a, sou kote lè m desann yo. Sa k pase? E l t on ti jan ta. M ta pral Jeremi, moun Jeremi t ap tann mwen pou afè 18 èdtan kouran pa jou yo a. Epi, m fè on ti pale avèk yo. Nou entèyaji, m tande yo. Yo te pale m de afè chaloup. Yo di pechè yo pa gen chaloup depi konbyen tan asosyasyon pèch la pa janm gen chaloup. M te pale avèk yo pou m te di yo, jodi a olye ke yo fè asosyasyon, poukisa yo pa monte koperativ ki kapab pèmèt ke yo jwenn lajan prete, yo fè yon bon devlopman. Men yo te di m imedyatman yo gen yon gwo pwoblèm fò yo jwenn chaloup. M pwofite remèsye otorite yo ki jwe wòl yo. Minis agrikilti a pa egzanp, ki fè chaloup rive nan Koray. E se sa yo nou bezwen, se rezilta. Chak moun k ap travay nan leta se pou jwe wòl ou. Menm jan sa ap fèt nan plizyè deplasman ke m fè. Se pou nou jwe wòl nou. Se pou nou jwe wòl nou pou nou konnen ke menm jan mwen menm, pèp la, li chwazi m pou m sèvi l, nou menm tou. Nou gon sèl chwa, mwen chwazi nou pou nou sèvi pèp la. E fò n sèvi yo. Menm jan jodi a, nou konnen 2 pi gwo pwoblèm peyi a genyen. Yonn se lavi chè a, dezyèm nan se ensekirite a. E poutan, nan lavi chè a nou batay, n ap goumen avèk li. E se yon goumen pèpetyèl wi, se yon goumen k p ap kanpe menm. Paske mwen wè rezilta batay sa a. Paske moun yo ki pi fèb yo, moun k ap viv avèk yon revni ki fèb yo, moun yo bezwen akonpayman pa w, Leta, pou vin jwenn yo. E se pou sa mwen menm kòm chèf Leta, wòl mwen, se goumen pou m wè kòman mwen ka sèvi yo. E pou m sèvi moun sa yo, se lè m ba yo rezilta. Rezilta tankou zafè lavi chè sa a ke nou ap goumen avèk li, n ap atake, men pa bliye minis komès la, wòl pa w la m toujou mande w li, fò w jwe l paske moun yo ap plenyen jiskaprezan. Dola pa ka ap pèdi pye. Sa vle di dola ozanviwon de 60 goud jodi a pou yon dola. E pou gen de kote machandiz yo, yo pa desann. Minis komès sa fò tout vil yo, tout andeyò yo, ou gen de ajan, gen direksyon depatmantal komès nan tout peyi a. Fò tout kote nou voye je nou gade pou n amelyore kondisyon lavi pèp la, kondisyon lavi moun ki pi fèb yo. Paske se pou sa ke yo al nan eleksyon, yo mouye lapli, yo vote prezidan. Se pou sa yo vote m, se pou m defann yo. Jodi a, sèl chwa m genyen se sa. M pa gen lòt. E pou m fè l, se pa mwen k ka ale nan kote moun ap fè mache nwa yo. Se pa mwen k ka ale kote moun ap fè espekilasyon yo. Se moun ki pran djòb leta k ap touche pou sa k dwe fè sa. Ou pa ka ap touche lajan leta. Lajan leta se lajan pèp la, se lajan taks li. Se pou sèvi l. Se pou deplase pou bon jan anketè al mennen ankèt. Lè nou rive jwenn prèv ke bagay yo ap fèt mal, se pou nou aplike lalwa. Se pou sa ke nou chèf. Nou pa chèf pou n egzèse chèf nou sou moun yo pou fè yo mechanste, non. Nou chèf pou n sèvi yo. Sa vle di pou n ba yo rezilta. E se pou sa m pwofite okazyon an tou pou m pale avèk komèsan yo, tout moun ki nan domèn achte revann nan peyi a. M pwofite okazyon an pou m di yo, pa kite se lalwa ki regle koze l avè w, tou regle koze w. Sa vle di, pri manje w ap vann nan, kòmanse konnen fò w desann li. Ti mamit diri a, sachè espageti a, glòs lwil la, ti mamit pwa a, aransò aranbarik, lo bannann nan, lo patat la, lo grenadya a, grenn joumou an, moso yanm nan. Fòk nou kòmanse konprann se yo k pou desann pou n ka soulaje mizè pèp la. Lè ou menm ou fè sa, ou patisipe nan gwo batay sa ke n ap mennen an. Kote m ye anlè a, m ap goumen anpil e batay la difisil. Si ou menm anba ou pa ede m, kouman n ap fè reyisi ansanm? Se sa jodi a m vin di nou. M vin di nou ke solidarite sa, konbit sa, se li menm mwen vle pou m wè kòman n a fè pou n retire peyi a nan sa l ye. Paske, poukisa Ayiti ap soufri tout soufri sa? Se paske nou pa janm vle dakò met tèt nou ansanm. Se li m ap preche depi kanpay mwen pou m rive jodi a, m pa janm sispann. E mwen m byen kontan jodi a, m wè tout moun, prèske tout moun ap pale de dyalòg. E se sa ki pi enpòtan jodi a nan peyi a. Fò nou tout, nou ka pale yonn ak lòt, pou n ka konprann yonn lòt, pou n konn ki bò n pral ak peyi a. Mwen menm kòm prezidan, m montre nou klè deja ki bò mwen m vle ale avèk li. Mwen di ke enfrastrikti yo, yo enpòtan, yo inevitab. Men pa bliye, se pa enfrastrikti sèlman ki ka devlope yon peyi. Enfrastrikti yo, m di se prereki. Men fòk gen bon jan lekòl, bon jan lopital. Fò anviwònman an, fò n travay sou li. Nouvèl teknoloji yo fò yo devlope. Men se ansanm pou n met men. De gwo pwoblèm mwen di nou te genyen yo. Mwen di nou yonn se lavi chè a, jodi a n ap goumen. Gade, kout pwen ap voye adwat, kout pwen ap voye agoch kont lavi chè a. E m kòmanse santi rezilta yo. Men, e ensekirite a? M pa satisfè. Mwen pa satisfè ditou. E m pwofite, lè m pale de ensekirite, pou mwen voye senpati m bay fanmi, zanmi, kanmarad, etidyan Sent-Ilè ki jodi an fè 8 jou depi l pèdi lavi l dan dè sikonstans twoub ke mwen menm mwen mande ke sikonstans yo yo eliside pou tout moun konnen kouman misye mouri e pou tout moun ki koupab nan zak asasinay etidyan an pou yo peye pou sa. Paske nou pa kab viv nan yon peyi pou se enpinite se li menm ke nou pran nou pwone. Fò tout aktè yo jwe wòl yo. Sa vle di lajistis an jeneral, ki gen lapolis anndan l, dcpj, tout moun an jeneral, fòk laverite blayi sou lanmò etidyan an. M pwofite okazyon an tou pou m pale avèk etidyan yo nan lari a tou, pou m di yo ke mwen konprann kri yo, mwen tande kri yo, mwen konprann fristrasyon nou. Mwen konprann sa k rive nou an. Paske lè yon kamarad, pase pa bliye m te pase la tou, menm jan ak nou. Lè yon kamarad nou, ou t avèk li nan jodi, ou te gen randevou avè l demen, gen de travay nou te gen pou nou te fè ansanm, epi nouvèl ke w pran, l al kite w. Mwen konnen l di, m konnen fristrasyon an anpil, men sa m ap pwofite m ap di nou. Ann pwofite moman sa a pou n gen plis serenite. Paske fò m di nou ke les mêmes causes produisent les mêmes effets. Depi 1986, gon rejim, gon sistèm, je dirais pas un régime, ki enstale nan peyi a, se yon sistèm kraze brize. Depi 1986. Tout jan pou yo rezoud pwoblèm, se kraze pou n kraze, se brize pou n brize. Men m ap di nou, meyè fason jodi a nou kapab rezoud tout pwoblèm nou genyen, sitou pwoblèm ensekirite a, se lè nou deside nou met tèt nou ansanm. Nou met tèt nou ansanm pou n di ke nou p ap pran yon lòt etidyan ankò, mezanmi, ki pèdi lavi l. Men se ansanm pou n met tèt nou pou n fè l. Paske gen bagay m te toujou di ke m pa gen dwa di nou, men kounye a gen de ti bagay m oblije kòmanse di nou. M sonje m t ap pale ak yon gwo nèg ki di m ke prezidan w ap pale de stabilite politik. Se pa toutan non stabilite politik nan avantaj nou. M di, oh! Kòman stabilite politik pa nan avantaj nou toutan? Li di mwen menm, moi, je nage dans des eaux troublées. Pèp la, èske w konprann pati sa? Sa vle di enstabilite politik la se yon endistri ke li ye. Se yon endistri florisant. Se yon endistri ki bay anpil lajan. Se yon endistri se li menm ki pèmèt gwo negosyasyon fèt tou wi, lannuit. M konn fè konbyen mwa m pa ka dòmi non. Paske fò w pale lannuit ak yon seri de gwo moun pou chèche ap di tanpri souple pou w al jwenn yon ti lapè nan peyi a. Bagay la grav. Bagay la pi grav ke nou konprann ni. Men jodi a kòm moun responsab, yon prezidan ki konnen ke se lapè, se la non vyolans, se ladan m kwè, e se sa k pou mennen peyi a sou wout devlopman an. M ap di tout moun, ann wè si n a chanje konpòtman. Gen anpil koze nou tande mezanmi k ap pale, ni nan rezo sosyo, nan radyo. Se pa sa vre non. Se vrè rezon yo pou n chèche wi. Gen anpil bagay ki kache, ki pa di. M kwè ke enterè yo, gwo enterè yo, jodi a fò n eseye mete yo sou kote. Paske nou wè kote bagay la rive a, yo p ap ka tounen dèyè ankò non. Gwo enterè ki manyen la yo, lòt moun p ap kab tounen avè yo vin mete yo sou moun ankò non, jamè non. Sa vle di, m tou di nou sa, gwo mesye yo ki naje dan dè zo twouble yo, jodi a dlo a klè, ann vin naje ladan l. Nou pa ka rete nan o twouble yo ankò non. Dlo sal la p ap gen okenn kote non. Li p ap ka monte teren ankò non. Pèp la di non. Pèp la di non. Èske nou konprann sa k pase nan travay ki fèt pou nou, pou mete goud la, dola kote l ye nan pwen dekilib li ak goud la? Èske nou wè lajwa k nan kè moun yo? Mwen menm m ap di nou franchman, goumen ki fèt, batay ki fèt, m pwofite okazyon pou m remèsye otorite yo, otorite Bank Santral, otorite Ministè Finans, Primati, otorite nan palè, gwo konbit sa k mennen. Gen de lè diskisyon yo tèlman tèrib, mwen m oblije kite reyinyon yo. Paske m wè prèske, paske pa bliye, lè de gwo teyori ekonomik pèp la ap pale, se de gwo koze, gwo save ap pale. Pafwa mwen menm m konn oblije, paske mwen menm m toujou la pou yo konn sa m bezwen, sa m vle. Sa m vle se rezilta sa w wè a. Sa m vle, se kraze lavi chè a. Men diskisyon yo konn terib, paske pa bliye, chak moun, pa bliye se de gwo save, de moun ki gen doktora k ap diskite. Sa vle di yo chak gon teyori ekonomik, yo chak ap di w. Se, epi, ou menm kòm prezidan, ou wè chak sa chak moun di se verite. Enben, gwo tèt chaje. Pafwa m oblije deplase, wi. Men jodi a, rezilta a, m ap di tout gwo save sa yo, ki se, ki nan anonima, nou menm pèp la pa konnen nou, m ap di nou tout mèsi. Tout gwo otorite nan Leta, minis ki enplike nan sa yo, Bank Santral, gouvènè a avèk tout ekip li, ki travay san relach. Mwen konnen se pa tout sa ki fèt k ap satisfè tout moun. Men sa ki enpòtan jodi a, se satisfaksyon majorite a, sa vle di popilasyon an. Mwen konnen gen de moun tou, bès to de chanj lan pa bon pou yo. Men pa bliye se yon minorite. Sa vle di fò n kreye yon ekilib. Minorite sa a tou se li nan peyi a. Se Ayisyen yo ye menm jan avèk nou. Fò nou pran yo an konsiderasyon. Men pandan n ap pran yo an konsiderasyon, n ap tou di yo n ap respekte, n ap respekte asyèt ak pòch pèp la. Ou wè asyèt ak pòch pèp la, se de bagay danje. Se dyakout dyaka wi asyèt avèk pòch pèp la ye. E pa konsa w foure men w ladann non. Jodi a pèp la wè klè nan asyèt li. Sa vle di, tankou m tande sou yon bagay yo te voye ban mwen sou rezo sosyo. Gon zanmi ki di spageti a desann 25 goud. Ou pa ka jwe ak asyèt pèp la non. Jodi a tout negosyasyon n ap fè, premye sa pou nou mete devan se asyèt pèp la ak pòch li. Pa gen okenn negosyasyon nou ka fè si de sa yo pa devan. E se pou sa m mande gouvènè a, m mande minis finans, m mande otorite yo pou yo kontinye pale avèk moun ke bès dola a leze enterè yo, enterè gwoup yo. Paske yo menm tou se Ayisyen y ap travay nan peyi a. Men sonje sa m sot di nou. Fò nou pwoteje asyèt ak pòch pèp la. Sa enpòtan anpil. Mwen kwè ke jodi a m pwofite pran ti moman sa pou m pale ak nou. Paske gen lontan nou pa pale konsa, nou pa koze konsa. Pou m di nou ke peyi a merite mye ke sa nou wè jodi a ke y ap ba li. Peyi a merite mye ke sa. Men pou l jwenn mye ke sa, nou konn sa pou nou fè? Se tèt ansanm nan. Se tèt ansanm nan, se li wi ki pou fè peyi a jwenn mye ke sa. Ou menm ki santi enterè pa w leze, ou menm ki santi ke ou genyen de bagay ke w te konn jwenn, sa vle di de gwo avantaj ke w pa ka jwenn ankò. Sa vle di, gwo avantaj sa yo, pa bliye kiyès ki jwenn yo jodi a. Se mas defavorize a. M sonje lè m ap pran desizyon nan afè gaz la, la m ap pale de mwa, nan mitan kowona, kowona tèt chaje, fen mwa mas 2020, lè m wè, lè yo pote tout papye, tout rezilta ban mwen, tout rezilta rechèch, travay ki fèt. Premye gwo desizyon nou te pran, nou pran desizyon pou nou konnen ki pri ke gaz la vann sou mache entènasyonal la. Paske depi 1909, tande, tande byen wi pèp la ouvè zòrèy ou. Depi 1909, pri gaz la, tout leta dan lemond konn pri gaz la sou mache entènasyonal. Leta ayisyen pa janm konnen l. 111 an aprè, prezidan w te vote a, ou te bay pouvwa pou dirije w, pou defann enterè w la. Li fouye men nan tou a. Nou konn tou sa. Gade koulèv yo gade dan yo konsa. M al retire pri gaz la pou nou. Jodi a, Leta ayisyen peye chak ane, dayè kontra a fèt depi nan mwa avril, 43 mil dola pa ane. Men chak maten nou konn pri gaz la. Pa gen nèg ki ka vin ban nou manti ankò. Chak maten. Sa vle di n ap achte gaz nan men w, nou te gentan konn jodi a gazolin nan vann tan kòb. Dizèl la vann tan kòb. Kerozin nan vann tan kòb. Pa gen benyen kache lonbrit. Asfat la vann tan kòb. Mazout la vann tan kòb. Pa gen moun k ap vin bay pèsonn zannanna pou Sizàn. Sa vle di, se de travay ki pa t fasil, paske pa bliye, depi 111 an, ou pa gon pri. Epi jodi a ou genyen l. Mentnan, lè nou pran desizyon pou nou fè apèl dòf la, m pa bezwen mande, m pa bezwen mande nou, pèp la. Peyi a leve. Se sou konn m gade m yon jou maten m leve, m wè prèske tout moun anfas mwen. Apre sa, m te pran desizyon an, m di, bon, kite m dòmi sou li. Men nan aswè, fin dòmi lè m leve nan maten, m di, men ban m gade èske pèp la anfas mwen. M gade, m di, men non, li pa anfas mwen, sa vle di se yon gwoup moun ki gen enterè pa yo ki anfas mwen. E nou sonje nan prezantasyon ke m te fè la, yon gwo prezantasyon nan palè lè sa a, tèt chaje, prezante chif. Yon pakèt gwo chif. Yonn nan yo m sonje, se ke pandan 10 an ki sot pase yo, Leta pèdi 113 milya de goud. Fè yon ti egzèsis non pèp la. Wè sa 113 milya de goud reprezante jodi a. Sa vle di l prèske reprezante, nou gen yon bidjè 224 milya. Nan finansman ak sibvansyon gaz pandan 10 dènye ane yo, nou pèdi 113 milya. Sa vle di nou prèske pèdi, nan bidjè sa, li mwatye, prèske mwatye, pou m pa di 45 pousan, 40 pousan, nan bidjè sa la. Se pou m montre nou ke lè enterè Leta, ki se enterè pa w, li pa pwoteje, men ki dega sa fè. Enben nou pran desizyon an, apèl dòf fèt. A, m pa bezwen di nou, prezidan resevwa gwo apèl, gwo kout fil, gwo kout fil. A, prezidan, ou fouye m yon kote la, e bagay la gen 50 an depi l ap fèt konsa. Men l te gen dwa gen 100 an depi l ap fèt konsa. Fò gon moun ki te rive yon jou ki te pou te di non, pou l pa ka fèt kon, pou l pa ka kontinye fèt konsa. E se moun sa ki rive sou pouvwa a jodi a. Se sa l di. Li di non, gaz la pa ka kontinye fèt konsa. Jodi a, depi 1995, e pa mwen non ki te pran lwa a. Sa di wè depi kilè ke Leta te konprann fòk gon desizyon k pran pou afè gaz la, 25 an. E poutan lwa sa pa janm aplike. Paske moun ki pou te pèmèt yo aplike a, yo kanpe an kwa. Enben jodi a mwen menm sa pou m fè. Se yon ti jan pouse kwa a, mete l sou kote ak tout moun yo. Pou m al jwenn ou pèp la. E se sa m fè. Se pou sa lwa mas 1995 an jodi a l aplike. E tande sa m ap di w wi, mete zye w dwat e mete zòrèy ou. Pa kite pèsonn mete tèt ou dwat k ap pran w pou fou nan fènwa. Chak kagezon gaz ki rive, w ap konn pri a. Se sa m mande ministè finans. E se li k dwe fèt. W ap konn ki pri l achte, konben kòb yo peye transpò l, konben taks leta fè, e konben kòb sektè prive a fè tou. Pa egzanp, sou yon galon gazolin, chak galon gazolin ki vann, menm si yo fè w kado gazolin nan, menm si yo fè leta kado l wi, fò w peye transpò pou li si yo fè w kado l. Bon, menm si yo ta peye transpò a pou ou, se konpayi prive ki nan afè gaz yo fè 64 goud sou chak galon gazolin. Pèsonn toujou pè di sa. Men se sa l ye. Jodi a, gazolin n ap vann sou mache entènasyonal la, ann di, lè w fè kalkil li, li pa menm rive 100 goud. Ann ta di li rive 82 ou 83 goud. Jodi a. Men, lè w pran 64 goud plis 83 goud, fè kalkil la, pou nou gade montan an. Plis kounye a, fò w mete taks ak enpo Leta a. Ak kisa pou yo konstwi lekòl pou ou? Wout w ap mande toutan an, ou menm ki moun Nòdwès, w ap mande wout, wout, wout Kafou Jòf, Ansafolè, ak ki kòb pou yo fè l? Ou menm ki ap, ki rete Karis, k ap tann pou yo vin met limyè pou ou, ak ki lajan pou yo fè l? Ou menm Pòdepè jodi a yo kòmanse konstwi santral elektrik tou nèf fwa, ak ki kòb pou l fèt? Se pa yon kouy non ke leta pral mete pou l al mande sèlman. Fò leta k ap kenbe eskanp figi l pou l ka di chak moun ki la pou peye taks ak enpo, kote k la pou leta pran taks ak enpo, se pou l pran l. Pa egzanp, gaz la se yonn. Sou chak galon gazolin ki vann, taks ak enpo leta vini anviwon 50 a 55 goud. N a gade yo, paske fò m di w sa, mwen mande pou yo piblik. Pa gen kesyon de benyen kache lonbrit ankò. Jodi a se pou gaz, tout moun konn estrikti pri gaz la nèt. E m mande ministè finans sa, se pou yon kominikasyon masiv fèt sou sa. Paske twòp pawòl ap pale, twòp sa k pa sa ap di. Jodi a fò bagay la fini. Gaz rive, tout moun konn pri l. Pri a ki rive a, lè yo fè to de chanj gade si pou l bese, se pou l bese. Si chak pèp la, peyi a resevwa gaz 2 fwa pa mwa. Fò w konn sa. Enben, 2 fwa pa mwa, tout moun ap konn pri gaz la 2 fwa pa mwa. Si l rive lè pou l bese, l bese. Si l rive pou l monte, l monte. Se konsa pou l ye. Si se 3 goud, se 4 goud pou l gen sou li anplis, se 5 goud, se 10 goud. Many. Si pou l bese tou, li bese. Lè sa a, se lalwa li aplike. Pa gen kesyon de gaz rete yon sèl pri depi digdantan, depi 10 an. Gaz pa ka monte, li pa ka desann. Enben jodi a, gaz desann. Men fò n konnen tou, paske se sa m ap di nou, fò m di nou verite yo. Fò n konnen Ayiti pa fè gaz. Se achte n achte gaz nan peyi etranje li vin isit. Sa vle di si gon lè tou, li gon ti tchotcho ki monte sou li, fò w konn sa tou, ti tchotcho a monte. Menm lè tou, si pou l desann pi ba tou, pri a vin pi bon mache, l ap desann. Li enpòtan pou m te di pale pati sa avèk nou sou zafè pwodui petwolye yo. Paske se gwo refòm lè m di nou sa. E se gwo refòm k ap kontinye fèt pou n stabilize sektè a ki pou pèmèt ke nou pa gen, nou pa nan tèt chaje, nou pa nan pwoblèm. Nan zafè kouran an, m konn anpil moun an jwa. M wè yon ti videyo yo voye pou mwen yè swa, yè swa menm, avan yè swa ou yè swa m pa sonje. Sou zafè moun Leyogàn ki wè, ki pa wè kouran depi lontan. Men l tris wi. Yon seri de grand vil, yon vil tankou la vil de Leyogàn, yon grand vil, yon vil istorik. Epi pou se konsa pou bagay yo t ap pase. Bagay la di. Li di anpil, moman, moman difisil. Fò n kase chenn nan. Chenn sa a li te nan pye nou, li te nan men nou. Jodi a l nan lespri nou. Se pou n kase l. Pou n kase l nan linyon k fè lafòs la. Pou n kase l nan tèt ansanm nan, pou n kase l nan viv ansanm nan. Pou n kase l pou moun anwo ak moun anba vin fè yonn. Pou moun andeyò ak moun lavil vin fè yon sèl. Pou moun wouj ak moun nwa vin fè yonn. Se chenn sa k gen pou n kase jodi a. M pa vin di nou, pandan pèp la ap bat bravo pou gen de desizyon k ap pran, epi tout bagay pral byen. Non! Peyi a an danje, peyi a an difikilte, bagay yo grav. Se pou nou met tèt ansanm. Moun Jeremi jodi a gade, yo ta santi, bon mwen menm m pap, yon lòt bagay m pa t ap di nou. Gon moun ki rele m nan telefòn, li di m prezidan gon moun ki bezwen pale avè w, mwen yon zanmi. Pou l di m ke, a, m pale avèk yon moun la ki di m ke l ap kite 3 kawo tè Jeremi pou ou. M di men pou m fè kisa, bon m pa moun Jeremi mezanmi, tout moun konnen m pa pral di, a non prezidan, fò se la pou vin rete, fò w fè kay ou. M pa oblije, se sa m vle di moun yo, se Jeremi pou m al rete, pou m te fè sa m dwe fè pou nou. Se yon devwa ke m gen anvè nou. Se pa byen m fè pou nou. Se dwa m pou m gade nou jis kote nou ye a. Pou m gade ke lè yon ti avyon t ap desann Jeremi, se te ap pouse kabrit, pouse, kouri retire bèf sou chan an. Jodi a, ayewopò Jeremi ouvè. Men se, nou merite sa. Paske yo te bliye nou. Se menm jan avèk moun Pòdepè, yo t ap plenyen anpil paske yo di m t abandone yo. M pa t abandone nou. Fò nou konnen se tout peyi a ki gen difikilte. Moun nan Sid, nan Grandans yo te vote m tou. Tout moun nan peyi a te vote m. Se pou sa m pa ta ka pran pouvwa tout on pèp ban mwen pou m te pote l ba ou, pou kont ou. Moun Nòdwès, m konprann pozisyon pa nou. Moun nan Nò, moun nan Nòdès, kote m soti. Je suis un fils du Grand Nord. Men fò nou konnen tou ke tout kote nan peyi a te sipoze jwenn yon ti bagay. Paske krab la pa gra. Bagay la yon jan piti. Fò nou chak reziye nou ti sa n ap jwenn yo. Men pou n jwenn yo, fò n pa bliye, fò moun ki la pou peye taks ak enpo, fò yo peye. Fò moun ki la pou respekte lalwa yo, pou yo respekte l. Men li pa fasil. Paske anpil moun konprann ke pi bon fason ke yo ka viv nan peyi a, se lè Ayiti tounen yon savann. Men li pa bon. Nou bezwen lòd. Nou bezwen disiplin. Nou bezwen sekirite pou peyi a ka mache. Se sa. Se li jodi a ki son nesesite pou nou. E gen anpil efò k ap fèt, n ap batay. Men bagay yo pa fasil. Otorite ki la pou bay sekirite yo. Fò n pran kouraj nou a de men. Jodi a chak moun jwe wòl ou. Pa gen benyen kache lonbrit ankò. Chak òm. Pèp la mande sekirite. Tout moun jwe wòl yo. Mwen menm, kòm prezidan, lè yon moun pa ka jwe wòl li, oubyen li pa vle jwe wòl li, m pa gen de chwa. Paske m la pou m bay rezilta. M la pou m bay sèvis. Se pou nou travay pou peyi a gen lapè. E sekirite a fò n pa bliye, lè m ap pale tout moun toujou konprann se sou do lapolis sekirite a. Non, se pa sa. Aspè sosyal la li enpòtan tou. M vle pati sa pou tout moun konnen l. Sa vle di, yon leta, fò w toujou mete w o sèvis pèp la. E kòman pou w mete w o sèvis pèp la, se lè w ba l, se lè w vin pi pre l. Kòman pou w vin pi pre l, fò w pa pè l. Li pa ka fin vote m epi kounye a pou m ta pè l pou m pa al pale avè l. M sonje lè m pran desizyon 15 oktòb 2019 la, peyi a cho! Pòtoprens ap pran dife. M rive la nan palè a, m di konseye m yo, m reyini avèk tout. M di m pral pale. Mezanmi, m pa bezwen mande nou, palè a pran dife. Prezidan, ou pa ka pale jodi a. M di, mwen mache anpil fwa sou enspirasyon pa mwen. Mwen kwè ke nan nivo bagay la rive a la fò m pale a pèp la. Mwen konvenk yo. M fè yon konferans de près, m di, m mande tout jounalis vin nan palè a. Yo fè 2 zè tan ap poze m kesyon. Se lè sa m anonse pèp la volim kontra ke m ap koupe. E se depi jou sa pèp la kòmanse ap di, Hum! Gen yon jounalis ki te poze m yon kesyon, e m te reponn li apre sa m di l suivez mon regard. Lè l te poze m dènye kesyon pou m reponn li. Se yon sistèm peze souse ki enstore, ki enstale nan peyi a. E pèp la, kiyès ki viktim nan? Se ou menm. W ap viktim lontan. W ap viktim depi 1806. Tout moun ap ede di w 1986. Non! Se depi gon gwoup moun ki te deside touye Desalin, se depi lè sa w ap viktim. Pa janm gon politik piblik pou te di w ke edikasyon, pa egzanp, se li menm ki te ka pèmèt ke ou soti nan sa w ye. Mwen menm, mwen monte prezidan, bagay yo tèlman anpil. Mwen te fè chwa des prérequis du développement. Men se pa wè m pa t wè. Sonje ki sa m te di nan kanpay mwen pou timoun k ap fè mwayèn 8, 9 lekòl yo, e m pa bliye yo. M ap gen pou m tounen sou yo. Anvan m ale, wè m di nou sa. M pa gen anyen m te di m bliye. Se yon angajman m te pran avè w, m pa t ka bliye. M te pale pou timoun ki ap kenbe apre sizyèm ane, ki se yon tèt, se yon kòd kabrit ki nan men l. Depi l sot fè mwayèn 9, l ap fè mwayèn 8, 9 lekòl. Apre sa, l disparèt dan la nati. Sosyete n bezwen konstwi a, fò n dakò ke sistèm sa pa ka konstwi l. Si nou pa dakò sa, nou menm elit yo, ansanm, tout gwo fòs nan peyi a, legliz katolik, legliz pwotestan, vodouyizan yo, sosyete sivil la, sendika yo, tout asosyasyon dwa imen yo, pwofesè lekòl k ap tande m la, k ap gade m la, nou tout nèt alawonnbadè. Si nou pa konprann ke sosyete n vle konstwi a, sistèm sa a pa ka konstwi l. E jodi a nou rive nan yon kafou kote nou jwenn yon moun ki nan tèt Leta a ki di nou sa kri. ki di nou l san filtè. Sistèm nan echwe, li pa ka konstwi sosyete nou bezwen an. Bon, ann pran yon egzanp senp. Ann pran yon egzanp senp sou politik. De 1986 a jodi a, sa fè konbyen ane? Sa fè 34 an. Chak ki lè sipoze gen yon prezidan? Chak 5 an. Sa vle di m te sipoze, konbyen prezidan m te sipoze? 30 an plis 4, m te sipoze setyèm prezidan. Nou konn ki prezidan m ye jodi a? M kwè m se sèzyèm ou disetyèm. Poukisa? Paske yon bagay ki ta sipoze eksepsyon règ la, jodi a se li ki règ la. Apre chak manda yon prezidan, fò gen yon gwoup moun ki fè yon ti kout. Men ni wi, men sa k mete nou la wi. Sa sèlman wi. Chak tan manda yon prezidan fini, fòk gen yon gwoup ki fè yon ti kout. Sa vle di, nou konnen se nan fè ti kout sa, se ladan yo plonje peyi a. Yo mete peyi a nan twou. Lè prezidan vini l eli, paske pa bliye moun sa yo lè yo fè ti kout la, yo pa gen okenn redevans. Yon sèl bagay yo gen pou yo fè, eleksyon. Epi lè w tande nan fè eleksyon an, kontra ap siyen, lajan ap dekese. Se gwo koze ap pase. Epi, sèl misyon yo e fè eleksyon. Epi prezidan ki vin monte a, tout moun kanpe anfas li. Depi l monte prezidan. Li pa ka bouje, li pa ka fè anyen epi men. Pèp la egzaspere, pèp la fache. Pwochen eleksyon k pou rive fèt, eleksyon pa ka fèt. Ti pas kout tranzisyon. Sa fè peyi a konn 17 prezidan m kwè. Ant 16 e 17 prezidan. Se sa m ye jodi a. Apre 86. Èske l ka kontinye konsa? Se sa m di w. Si w bezwen konstwi yon sosyete nòmal, jan tout moun dwe viv, ban m ki kote nan konstitisyon an k di, se, men ni, men la. Ban m ki kote k di ladan l, chak tan yon manda yon prezidan fini, se yon gwoup moun ki pou monte pou fè eleksyon pou lòt prezidan. Bon, di m atik la. E poutan se konsa sa, tout moun pran l nòmal. Pèsonn pa rann yo kont ke jodi a, sa a se li k pa mache, ki fè ke nou nan eta sa a. Si l te mache, nou pa t ap nan eta sa a. Si sa, pratik sa a, ke se li nou te chwazi, m vle pale de elit yo, mwen ladan l. Paske jodi a se mwen ki prezidan. Pa gen moun ki pou met tèt yo deyò pou ap di, pou ap akize, non. Jodi a fò nou konprann ke sa a pa ka kontinye. Paske se pa, e pa li k nòmal la. Enben fò nou antre nan sa k nòmal la. Sa k nòmal la ki sa l ye? Sifraj inivèsèl. Se li k nòmal la wi. Sifraj inivèsèl, sa vle di pèp vote w, ou senatè, ou depite, ou majistra, ou kazèk, ou prezidan, ou azèk, ou delege vil, pèp vote w. Men se li k nòmal la. Ki lè n ap pran desizyon an? Mwen menm mwen pare. Pou desizyon sa a pran pou ke peyi a soti nan zafè ensètitid sa a. M pa menm pale l don enstabilite. Jodi a se yon ensètitid. Chak moun nan peyi a yo an tranzit. Sa sa vle di? Epi tout lòt peyi konnen fò yo konstwi lakay yo. Kon Ayisyen rive deyò, yo eksele. Yo ekstraòdinè. Sa vle di sur le plan endividyèl, tout kote Ayisyen an pase se li ki meyè. Men nou pa janm ka rive kole tèt nou ansanm. On dyaspora ap voye ban nou 3,6 milya dola pa ane. On ipokrizi kwonik anndan peyi a. Depi on bagay ap fèt, dyaspora pa ladann. Bon, kòman pou konprann ou vle pale de devlopman peyi a menm? Pandanstan moun ki pi fò yo, moun ki pi konn li yo, moun ki pi rich yo, ou pa vle travay avè yo. Banm, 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 banm ki bò ou pral rive. Banm ki bò ou pral rive. Moun ki pi fò nan peyi a, kòm Ayisyen, lè m di nan peyi a, moun Ayisyen ki pi fò yo, Ayisyen ki pi konn li yo, Ayisyen ki pi save yo, Ayisyen ki pi genyen yo, ou pa vle sèvi avè yo. Se pledwaye sa a, se li m ap fè. Pou n di ke medyokrite a fini, pou n fè plas a lekselans. Ki pou pèmèt moun ki kapab yo, nou ba yo plas yo nan peyi a. Nou fè yo pè. Nou fè yo pè peyi a. E m ap di nou sa, tout peyi fè eksperyans sa. Menm sèten peyi an Afrik jodi a konprann ke se dyaspora l la ki pou ka mete l deyò. M konnen ke gen de pwoblèm dòd kiltirèl. Lè m di dòd kiltirèl, sa vle di yon moun ki fè pa egzanp, bon, m pa di dòd kiltirèl, de pwoblèm dabitid ki fè 40, 50 an deyò, lè l tounen, bagay yo, gon ajisteman k pou fèt. Men, ajisteman sa yo k pou fèt la, fòk yo fèt. Nou pè di bagay yo jan yo ye. Mwen di nou ankò, pa gen benyen kache lonbrit ankò. Pa gen jan nan sosyete ke w reve a, ke w ka fè l san patisipasyon dyaspora. Pa gen okenn fason. Li enposib. M toujou di nou sa. E pèp la fò ouvè je w. Nou pa ka rete pasif. Nou pa ka rete tout sa yo brase, yo vire, yo sikre, yo ban nou, nou bwè l. Non. Jodi a fò n di non. Yo ban nou bwè twòp. Twòp pawòl pale nan radyo. Depi detwi moun se bagay ki pi fasil pou yon nèg fè. Se yon spò nasyonal ke l tounen. Nèg la leve l fin manje maten, l di a bon, ban m pase nan, kòman emisyon sa rele ankò, Gran Boulva. M al demonte entèl. Apre, ban m al nan Louko, m demonte. Apre, ban m al nan Ayiti depi deba, m kraze. Pita, ban m al nan lòt emisyon aswè yo, m demonte. Epi apre l fin kraze moun nan, li detwi moun nan. Epi se konsa. Lè pa egzanp yo de a yo rankontre sou yon tab, li kanpe l di lòt la, se politik m ap fè. Yon politik de destriksyon, yon politik dasasina de karaktè, yon politik kote moun pa kwè nan moun. Men ki sa k pou devlope peyi? Se moun ki devlope peyi. Si w ap detwi moun, kòman peyi ap devlope? Si w ap kraze, brize, se sa w aprann moun nan fè, w aprann li vyolans, kòman peyi ap devlope? Se pou di m kouman. Se pou sa m di nou jodi a, nou rive nan yon kafou avèk peyi sa a. Se pa nan ki pati politik mwen ye pou konnen. Se pa nan ki pati politik ou ye m dwe konnen. Jodi a pati politik la dwe rele Ayiti. Li dwe rele Viv Ansanm nan. E fò n aksepte, fò n kiltive la tolerans. Yon eleksyon fèt, moun ki genyen an, poukisa l fèt nan lòt peyi nou pa ka fè l? Rele l, felisite l, ba l lanmen. Se sa l dwe ye. Se pa dife ki pou mete. Se pou sa mwen menm, mwen mande moun nouvo manm konsèy elektoral. Se sa m te di yo. Premye sa m di yo, m di wè mwen menm, m pa rele pèsonn la a pou vin fè eleksyon, ni pou pati pa m, ni pou moun pa m. Que le meilleur gagne. Men sèl bagay m ap di nou, jou swa eleksyon an fèt la, pou rezilta pasyèl yo, fò tout moun konnen yo. M pa konn sa n ap fè. Men sa, se yon angajman ke m te pran ak pèp la, paske m soufri de li. Yon peyi pa kab konprann, Ayiti se yon peyi li ye, menm jan ak tout peyi. Pou nou vle, nou chak, chak tan nou vle rezoud yon pwoblèm, se jiskoboutis pou n ale. An se konsa pou pwoblèm rezoud. Jodi a m sou pouvwa, demen se ou k pral sou pouvwa. Ou vle nou mete w nan yon sitiyasyon kote ban m goumen ak misye m kraze l, m pran pouvwa a. Ou panse ou pral ka dirije peyi a tou? Jamè w p ap kapab. Paske ekip pa m nan kounye a pral goumen avè w. Se pou nou met tèt nou ansanm kounye a. Pandan mwen m sou pouvwa e sa m di w. Ki k ap pèmèt nou konstwi yon lòt sosyete pou timoun k ap gade nou la yo. Sa fè m mal, mwen gade m wè timoun nèg yo ap mete wòch nan men yo, mete kòktèl monotòv nan men yo pou al nan manifestasyon. Kòman n ka fè bagay konsa? Kòman n ka rete pou n pèdi tout bagay nou pou menm dwa timoun nou pa rive respekte anndan peyi a? Pou n mete kòktèl monotòv nan men timoun pou al voye boule machin moun. Kòman n ka fè bagay konsa? Pou dè enterè mesken, pou dè peti enterè, pou dè peti avantaj, pou dè peti aranjman. Sa pa gen okenn kote yo ka mennen nou. Pèp la fò n ouvè je nou. Mwen menm mwen pa vin nan vyolans a pèsonn. Mwen pa vle l. Li pa gen okenn kote l ap mennen nou. Vyolans antrene vyolans. Si depi w antre nan vyolans se yon anchènman li ye. Ou p ap janm sot ladan l. Jodi a pa gen sa ankò. Nou se Ayisyen. Se kreyòl m ap pale la. Nou tout konprann lang m ap pale a. Poukisa nou deside fè peyi a sa? Poukisa nou kite se moun deyò k ap vin wè sa ki bon, pou Ayiti. Nou menm nou pa ka wè l. Men mwen menm mwen wè l. Mwen wè l, se pou sa nou wè konpòtman sa, se li m genyen kòm prezidan. Tout moun gen dwa ap di tout bagay. Mande m konbyen moun ke m pèsekite. Se pou nou reponn. On moun si w foure men w nan djakout Pè Etènèl se ou ki konnen. Paske gen 2 djakout pou on moun pou pran prekosyon. Djakout Pè Etènèl, djakout Zaka. Pa foure men nan yo. E se djakout pèp la yo ye wi. Enterè pèp la mwen menm kèlkeswa kote w al kache l, m avèk on limyè nan men m m ap klere m al chèche l. Si l nan men w jodi a, si w konnen w gon ti rès pote l ban mwen. Pa kite m vin goumen avè w. M pa sou sa. M pa sou goumen ak pèsonn. Men ti rès la, pa kenbe l lakay ou. Pa kenbe l nan klan pa w la. Pote l vini. Paske depi w pa pote l vini, mwen menm mwen pral chèche l. Paske se yon manda ke yon pèp te ban mwen pou m vin sèvi l. E pou m sèvi l, ak kisa pou m sèvi l? Avèk mwayen pou m sèvi l. Se ak sa pou m sèvi l. Pa egzanp, moun Koray yo, yo mande bato, minis agrikilti a, e pa ri non li t al ri ak moun yo pou yo te ba l bato a. E kòb wi pou li genyen. Si l pa gen kòb kach, l achte kredi. Men fò l peye. Enben kote pou l jwenn kòb la? Se lè nou korije movèz pratik yo wi. Pou nou konvèti yo an bòn pratik. Se lè sa pou nou jwenn kòb la. E lè sa, mwen menm mwen kwè ke peyi a konn anpil boulvès, dife, peyi lòk, kraze brize. Apre sa, lemonn antye vin konnen pandemi an la, kowonaviris lan. Elit yo, se avèk nou m ap pale, ann pran konsyans. Se nan mitan nou m ye tou. Pou n fè yon bagay pou peyi a. Li pa ka rive pi lwen. E l pap ka rive pi lwen. Sistèm sa a, m tou di nou sa, fò nou met ansanm pou n kraze l. Ou pa ka kraze l pou kont ou, m pa ka kraze l pou kont mwen. Men mwen, m ap fè dè zaksyon. Nou wè, m pa kanpe gade l. M pa pè l tou. Paske se yon sistèm peze souse, se yon sistèm dyabolik. M pa pè l. Men ou menm tou m konnen l fè w mal. Ou menm k ap fè politik depi digdantan, m konnen l fè w mal tou wi. M pale avèk nou. Gen nèg ki la k ap fè politik depi 40 an, depi 42 zan ki di monchè w pran gwo risk. M konnen m pran gwo risk. Fas a yon seri de demon, fas a yon seri de elefan dawousa ki te mete pye yo sou kou pèp la. E jan m te di l, m konnen moun t ap di ke o prezidan te menase. Non, bistouri a toujou nan men m. Depi w gon ti rès nan men w, si w pa ale pote l vini, m ap chire bagay kote l ye a, m al chèche l. Li toujou la. Men l toujou la kont non vyolans. Sonje la, bistouri sa a pa la pou fè pèsonn mechanste. Jan m te di pou kouran an, nou sonje sa? M te di pou kouran an, si se yon sezaryèn ki pou fèt, l ap fèt. Men petèt, nou pa t konprann si se nan lopital la m te ye m t ap fè sezaryèn nan, non. Nou pa t konprann sa. Nan mwa me lè m di sa. Enben, e ladan m te ye. Nou pa wè sezaryèn nan ap fèt la? N ap sove ni pitit la, ni manman an. Sa vle di pèp la ap gen kouran. Refòm ap fèt nan EDH. Tande sa m ap di nou byen, pèp la ap gen kouran, refòm ap fèt nan EDH. E ti mare p ap monte, ti mare p ap desann. Peyi ap rete jan l ye pou genyen estabilite ladan l. Paske nou pa ka viv san stabilite a. Nou pa ka kraze peyi a. Paske e pou nou li ye. Bon kòman pou yon prezidan, bon men pati m pa janm konprann. Kòman pou yon prezidan monte l di bon fò peyi a gen kouran 24 sou 24. Epi tout, se tankou son nich gèp mwen leve a. Bon sa sa vle di? An kouran sou 24 sou 24 ki gen pa leve nich gèp ladan. Yon bagay ki pou retire yon pèp nan fè nwa. Moun Jeremi k ap fè eksperyans sa la. Gon bagay m pa wè lontan, pipòp, ti kawòl. E pa de ti kawòl m wè nan je. Nou konn sa k ti kawòl la? Gen timoun la k pa menm konn ti kawòl. Paske kouran te tèlman chè. Yo pa t ka fè ti kawòl. Ti kawòl la se yon ji ke yo mete nan yon ti sachè, epi yo mete l nan frizè, epi l vin di, yo vann li devan lekòl. Gen anpil timoun ki pa menm konn ti kawòl. Yo konn fè l avèk lèt kokoye. Bon bagay! Men se sa yo pou aprann konnen pou konn enpòtans kouran an. Fò w sot nan mitan mas la, nan mitan yo pou konprann yo. Se pou sa m vin di nou jodi a. Zafè kouran an, se pa zafè Jovenel Moïse. Zafè kouran an pa zafè gwoup pa m ak patizan m. Zafè kouran an se zafè nou tout. Limyè k ap limen Jeremi la a, moun ki nan opozisyon Jeremi pa, yo pa gen kouran? Yo koupe kouran lakay yo? Epi w di m sa? Oubyen yo etenn limyè a, yo di, a, kouran sa e kouran Jovenel, m p ap sèvi avè l. Epi w di m si yo fè sa. Gon dam Senmak ki rele, ki di ke sa gen 15 an ke l pa t janm wè kouran, 15 an, li pa janm dòmi nan kouran pou l leve nan kouran. Se de temwayaj ki la. Machan Desalin ke m te fè efò, m al limen l. Oh! Peyi lòk etenn li. Nèg ke fin limen machan peyi a limen dife. Kounye a jodi a m konn mesye teknisyen yo lòt bò a ap travay pou sistèm solè la, paske pa bliye sistèm solè a pa ka mache pou kont li. Premye sistèm solè ke edh enstale, ah! Yo elimine sa. Depi 2018 m kwè m enstale machan, se sa? Sa vle di la nou gentan gen 2 zan, machan pa mache. Enben nou pral rekòmanse mache ankò. M pwofite voye gwo kout chapo ba teknisyen edh yo. DG a m toujou di w, okipe teknisyen yo pou mwen tanpri. Ouvè je w sou anplwaye sa yo k ap monte poto tout lajounen. Lè yo pral an pwovens yo, pa bliye ti konpleman salè a pou yo pou mwen tanpri. Paske fò yo kite yon ti bagay pou pitit yo, pou madanm yo, yo pral andeyò. E fò y al andeyò a paske gen anpil travay DG k pou fèt andeyò a. E se yo k pou fè l. Pa gen jan pou nou mete kouran nan peyi a si edh pa deplwaye, pa mete kò l an 4. Edh sa a yo te mete nan yon twou. Yo te gentan antere edh la wi. Ou konn sa pèp la. M detere kadav la. M fin benyen l. Apre sa m goumen, m lapriyè, m met souf la. Nou fè mirak la papa. Edh resisite. Edh se yon mò k resisite li ye wi. E m ap di nou sa, nou gen dwa pa konnen ki volim konpetans ki gen nan edh sa a. Se sa nou gen dwa pa konprann. Ki volim moun fò ki gen nan edh sa a. Ki volim gwo enjenyè ki gen nan edh sa a. Ki volim gwo teknisyen ki gen nan edh sa a. Nou gen, pèp la pa konn sa. E poutan, gwo towo te pran mete yo sou kote pou zafè kouran se yo ki t ap regle l. Enben zafè kouran se zafè pa w pèp la. Zafè kouran se zafè leta jodi a. E nou k leta a. Sa vle di nou pa kab rete pou nou pran l pou nou lonje bay moun. Mwen menm kòm chèf leta m di tout moun sa. Edh la, anvan m ale, se pou m kite l sou 2 pye militè l. E chak teknisyen nan edh k ap gade m la, k ap tande m, pran men nou. Konnen edh se pitit nou. Pa kite moun vin pase pa dèyè vin di nou sa k pa sa. Michel Présumé ki nan tèt edh li gon misyon. E l konn misyon m ba li a. M ba l yon misyon pou l remèt mwen edh tou nèf. Yon edh kòrèk. Ki pral jere santral. Ki pral jere santral solè tou wi. Se pa santral ak gaz sèlman non. Ki pral jere rezo entèlijan. Yon edh ki pral jere bon jan dispatching. Bon jan soustasyon modèn. Se edh sa li m reve. M fyè de nou. Mesye teknisyen yo, ti anplwaye yo, enjenyè yo. Kenbe. Pa lage. Moman difisil. Se solidarite yonn ak lòt. Nou yonn kore lòt. Se sa nou bezwen. Teknisyen k ap travay sou wout Pòdepè yo, sa k ap travay Maryon, sa k ap travay Latànri yo, tout sa k ap travay sou wout Lenbe jodi a, sa k ap travay sou wout Baryè Batan, tout kote nan peyi a. M voye yon gwo kout chapo pou nou. M konnen bagay yo difisil, pafwa nou pa touche a lè. Teknisyen CNE yo k ap travay nan zòn Andwo, zòn Basen Ble, m voye yon kout chapo pou nou. Teknisyen AAN yo k ap travay nan Lil de la Tortue ki pou rejwenn pis kote avyon te konn ateri. Depi kon di moun yo ti kòkonm t ap goumen ak berejèn. Gwo kout chapo pou nou. Se nou k peyi a. Se nou ki baz la. Teknisyen k ap repare ekipman ki sou zile a. M felisite nou. M pa bliye nou, m sonje nou. M konn se nou menm ki peyi a. Teknisyen k ap enstale sistèm solè nan tout peyi a. Antrepriz prive yo ki gen kontra ak leta pou enstale sistèm sa yo. Gwo kout chapo pou nou, paske se yon inovasyon, n ap patisipe nan devlopman peyi a. Antrepriz sa yo, mwen remèsye nou, mwen felisite nou, paske se nou k ap ouvè, ede m ouvè je pèp la. Kontinye ede m. Pèp la te konprann ke solèy pa ka bay dlo vre, yo te ba l manti. Kounye a l kòmanse konprann ke solèy la ka ba l dlo. An nou kontinye fè l konprann sa. Se sa ki devlopman an, se sa ki chanjman konpòteman an. Se lè yo di pèp la yon bagay ki pa sa epi l kòmanse wè se sa l ye. Moun nan plèn Gonayiv yo, m konnen nou kòmanse sèvi ak solèy la. Jan m te di nou gen 4 sistèm ki enstale deja. Men gen 29 lòt sistèm ki pou enstale anvan premye janvye. M kenbe l. Se pou konpayi yo, antrepriz ki gen kontra yo, mache prese pou sistèm yo gentan enstale. Gwo kout chapo pou tout moun k ap travay nan administrasyon piblik la. Mwen konnen ke ogmantasyon ki fèt la, li pa fin sa. Gen anpil moun ki ta renmen, pou sitiyasyon nou, nou ta renmen, nou ta sipoze ap touche le doub. Mwen konprann sa. Men bagay yo pa fasil. Se gwo jefò ki fèt, ki fè nou wè ke nou rive la. M mande nou apresye l a sa juste valeur, efò sa nou wè k fèt la. Lapolis nasyonal, pwofesè lekòl yo, pèsonèl swayan, enfimyè yo, oksilyè yo, tout ti pèsonèl nan lopital yo. Mwen pa bliye nou. Mwen sonje nou tout. Goumen ke m ap fè pou wè si premye konstriksyon yo te ka kòmanse, pou n ta gentan wè vizyon m nan anvan m ale, pou n konprann lè m te di kay pou pwofesè lekòl, pou polisye ak pèsonèl swayan, m pa t ap bay manti. Dayè se yon angajman ke m te pran avèk nou. E m kwè ke anvan m ale n ap wè premye edifis yo, premye imèb yo, yo konstwi. Tout moun alawonnbadè. Peyi a se pou nou tout. Tout moun m bliye m pa site non yo. Nou tout. Fonksyon piblik la an jeneral. Tout moun k ap travay nan leta yo. Nou se de sèvitè. Mwen konnen sa n ap touche yo pa ase pou sèvis ke nou blije bay. Men kenbe ak pèp la pou n wè si n a sèvi l. Mesye k ap desann nan tou egou yo. M konn ap pase m wè nou. M wè nou. M pa kontan. E se sa k fè m mande minis travo piblik la pou l fè yon gade avèk direktè jeneral li, si l ta kapab ban nou yon lòt konsiderasyon. Paske desann nan tou egou anba tè pou ap netwaye l. Anpil moun pa konn valè sa. Men mwen menm mwen konnen l. Mwen rekonèt ke n ap fè yon travay ki di. Minis, pa bliye yo. Moun k ap ranmase fatra yo. M konn pase m wè nou. Menm lè m konnen gen anpil lòt ekipman k pou achte, paske kamyon konpresif yo pa bay rezilta ase ke sa n te bezwen an. Men m sonje nou, mwen konn wè nou. Lè n ap pele fatra, pafwa ki gen anpil lòt bagay ladan l ke n ap met nan machin yo. Moun k ap travay nan dechaj twitye yo, mwen pa bliye nou, mwen sonje nou. Se Ayisyen menm jan avè m nou ye. Pa janm bliye sa. M pa gen dwa janm bliye nou. Paske m konnen ke travay ke n ap fè yo, yo gen valè, menm jan avèk mwen menm ki chita nan Palè Nasyonal jodi a, sou chèz kote m chita la, ke pèp la mete m, ou menm tou, pèp la fyè de ou pou travay w ap fè pou li a. Se de travay ki pa fasil. Se de travay ki difisil. Lapolis nasyonal k ap brave danje toutan, ke bandi ap tire sou yo. Se pou sa m mande reskonsab sekirite yo, se pou nou leve pye nou. Polis la pou l reprann eskanp figi l, pou l konnen wòl li. Li la pou l pwoteje, pou l sèvi. Pa kite pèsonn chofe tèt yo. Chak polisye k ap gade m la, k ap tande m la, nou se yon fyète pou peyi a. Pa okipe pèsonn. Tout moun k ap mennen nou, k ap kondui nou, k ap di nou de bagay, se nan twou ke y ap mennen nou. Pa okipe pèsonn. Gonfle fòs nou. otou de wo kòmandman polis la. Gonfle fòs nou pou n kapab mete sekirite nan peyi a. Paske gen anpil moun, se ensekirite a, se li ki bon pou yo. Ministè afè sosyal, FAES, tout lòt enstitisyon ki la pou sa, ministè enteryè, ki pou kalme katye yo. CNDDR la, jwe wòl nou tout, tout moun jwe wòl yo. Kreye sinèji sa a pou ke travay la vin pi fasil pou lapolis la. Se sa m mande. Se li k pou fèt. Lame Dayiti, mwen konnen difikilte k ap travèse. Mwen konn ti ogmantasyon fèt nan bidjè a, men se poko sa. Paske efektif lame a, li pa ase pou travay de devlopman ke m wè k ap tann nou. M remèsye nou pou travay mwen wè ke n ap fè nan wout Pòdepè a. Travay n ap fè nan Nò, nan Nòdès, tout wout k ap konstwi. M mande nou pou n kenbe disiplin militè la, konnen ke lame se yon kò yerachize, se yon kò ki gen anpil disiplin, se yon kò ki gen lòd, se yon kò ki gen prensip, e se sou sa pou nou mache. Depi w chwazi pou w antre nan lame, ou chwazi yon grenn bagay, depi w chwazi pou w antre nan lame, pou w soumèt ou aux ordres de supérieurs hiérarchiques ou. Se sa k yon militè. Li pa ni yonn, li pa yonn, li pa de, li yon sèl. Sa vle di jodi a, lè w fè chwa sa pou w vin militè, ou fè chwa lòd ak disiplin. Fòk ou konnen ke sa a, se li menm ki baz enstitisyon militè la. Ou konnen ni, travay li pa fasil. M te pwofite okazyon an, jan m di nou, pou m te remèsye nou pou senpati ke nou ban mwen, pou tout akonpayman nou, pou solidarite nou nan moman difisil sa a ke m ap travèse a, ke fanmi m avèk mwen ap travèse. Men l t ap difisil pou m pa t fè ti pale sa avèk nou jodi a, pou m di nou sa m santi, pou m di nou sa k nan kè m, pou m di nou kòman m wè peyi a, e pou m di nou tou jan lanmò papa m nan m santi l nan chè m jodi a, divizyon k gen nan peyi a m santi l tou, li pa fè m byen. Peyi a divize, peyi a dechire. Jodi a se linyon, se lafòs. Se sa n ap chèche. Ou nan lopozisyon se vre. Demen maten se ou k ka vin nan tèt peyi a. Kòman w ap wè w? Si menm konpòtman jodi a ke w panse w genyen an mwen m vin genyen l. Peyi a p ap janm soti. Ann retire l ansanm nan sa l ye. Paske se ying yang k mennen nou la. Ann evite moun ki anpeche nou met tèt nou ansanm yo. Moun k ap mande kondisyon pou nou met tèt nou ansanm yo. Se enterè pa yo ki enterese yo. Pa bliye sa. M ap pale avè w ou menm jodi a k ap fè politik, aktè politik yo. Moun ki kanpe pa dèyè a, men envizib yo, se yo pou n evite. An nou travay ansanm. Pèp la se sa l mande m. E se sa m vin di w jodi a. Se mesaj pèp la m ap ba ou, se pa mesaj pa m. Mwen menm se ale m prale. Pèp la mande lapè. Pèp la mande linyon. Pèp la mande solidarite. Pèp la mande sekirite. Pèp la mande desann lavi chè a. Se sa l mande. E se sa m ap fè. E sa m oblije fè. Paske m se sèvitè l. Ou menm ki aple pou vin dirije peyi a, vini. Ann met men ansanm pou n retire Ayiti nan sa l ye jodi a. Paske jan m toujou di nou, se pa etranje k ap vin fè l pou nou. Etranje yo ka ede nou. Yo ka temwen de sa n ap fè yo. Men yo pa ka fè l pou nou. Se nou k pou fè l, pou yo menm pou yo akonpaye nou. Mwen renmen nou. Nou konnen depi petèt 2 zan la, se premye mesaj live ke m fè avèk nou. Pwochèn okazyon n ap gen pou nou pale youn ak lòt. Jodi a m te deside nou fè l konsa. Semèn pwochèn oubyen, bon kòm semèn pwochèn nou konn se fineray, nou gen dwa pa ka pale. Semèn daprè a, ekip kominikasyon an ap pale avèk li pou nou wè si nou yonn nou ta pale a lòt. Paske se sa m vle. M vle tande nou tou. M pa vle tounen yon monològ, se yon dyalòg mwen vle fè avèk nou tout. Pou nou yonn nou pale a lòt, pou nou poze m kesyon. Pou m reponn nou. Paske se nou ki ban m pouvwa. Poukisa pou nou ban m pouvwa pou m pa ka pale ak nou? Sa vle di fò m pale ak nou pou m tande nou dirèk. Pou m ka reponn nou sou de pwoblèm nou genyen. Ou menm k ap viv nan kapoti, ou menm k ap viv nan mòt òganize, ou menm k ap viv nan abriko, nan bonbon, nan lèziwa, nan ansdeno. Poukisa pou m pa ka pale ak ou? Ou menm k ap viv nan Baradè, k ap viv nan Plezans Dènip, poukisa nou pa ka pale? Ou menm k ap viv Kòkchant, ki blokòs nan Benè, poukisa n pa ka pale? Fò n ka pale ansanm. Paske m konnen pwoblèm yo di, men m pa ka kouri pou yo. Fò m ka tande nou. Pou solisyon ke nou ka pote. Sa nou ka regle tousuit, n a di w nou kapab, men sa n pa ka regle yo tou. Fò n gen kouraj pou n di w nou pa kapab. Men kòman pou yo fèt. Paske se sa m vle. Mwen vle atravè mwen menm pou Leta vin sèvi w. E tout moun ki nan Leta a, se ou menm ki ba yo djòb. Se avè w y ap travay, pèp la. Sa vle di fòk yo travay pou ou. Se yon egzijans. E mwen menm, depi w egzije l kòm pèp la, se yon sèl chwa m genyen, se obeyi ke m oblije obeyi w. Mèsi anpil. Mèsi tout moun ki t ap gade m, ki t ap tande m. Yon lòt fwa ankò, mwen renmen nou. Paske nou te ban m opòtinite sa a pou m sèvi nou. E m ap kontinye sèvi nou, pèp ayisyen an. Mèsi anpil.